Non, cheri. Epi nan, wè machin pa ka kraze. E mwen pwotektè w, fò m pwoteje w. E sèl grenn. Wè, wè, jan fi a bèl, wè. Ok? Wi, pitan, bagay la rèd. An nan di. Papa, men se di, epi tou sot rale m nan lari a. Ah, men sa m fè, pitan, m pa ka kite machin kraze w, non. E sèl ou m genyen, kounye a se machin kraze w la ki espwa m. Non, men pa konsa w dwe travèse. Sa gen la, m wè w sanble kòmanse grangou, m wè sa wi. Sa w fè sa wi? Bon, isi a pa prèske gen bagay sa yo, ki bò m sa jwenn? Nou gen la fè pou n rive pi wo a. Bon, sa pou n fè cheri. Nou poko rive, se vil la m ap montre w wi. Lè m bezwen voye yo pou m voye yo pou m pa pran mande timoun moun sèvis. E ou m gen, e ou m. Ki bò w ye avè m la? Ki wout sa? Ri, ri, ri Bayè. Ri Bayè, ri Bayè. Yon bon ti kote wi. Bèl ti zòn wè. Gen bèl ti bagay. Kay la bèl. Enben, sa n ap fè? Kòm ou di m ou grangou, m al rive anba, menm lè yo di w di bonjou, moutre chemen. Menm yon moun m ap jwenn anba kanmenm k ap di m kote m ka jwenn yon ti lamanjay m ba ou wi. Paske m konnen m sansib pou ou anpil. Bèl peyi fim nan non. Jezi. Nou gentan fè m nwa monchè. E fanm mòn ou ye, e fanm moun andeyò ye, fò pran solèy tou wi. E nan solèy la ou fèt, ou gentan nwa bagay sa, ou gen yon nwa la. Fò ti piti vizaj ou byen jòn, kounye a ou di ou nwa. Kòman, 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 sa kòman ye la? Kote ou pral avè m kounya la? Men ou pa di m ou grangou? Wi, m M pral di yon bagay mwen m ba ou. M swaf dlo gòj mwen sèk. Enben ok, m pral di yon bagay ou bwè sa. Ann pran ti souf la pitanm, ann pran ti souf la. Talè m pral pran manje a. Pòtoprens. Wè, sa son an gwo building. Sa e Zetazini yo konn ye wi. Zetazini. Nan gwo peyi ki gen bèl bagay moun konn ap bay lè w wè bagay la anlè a k ap sa k rele avyon an. E ladan yo konn ye Ozetazini. Avyon. E la konn gen bèl kay sa bagay sa e bagay yo te fè sou prezidan an. Ou tande bay bann prezidan bann machwè bagay sa e sou li yo te fè bèl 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 bagay sa. Bagay serye nèt. Anndan sa se yon. Ou antre anndan kay sa deja? Hein? Ou antre anndan? Oh mezanmi! E sou do m tout materyo sa yo pase pou kay sa yo fèt wi. Ah ah! Hey! La m antre anndan. M pap jwenn manje anndan pa enkyete. Hein? Antre, antre, antre a pa fasil non. Antre a pa fasil kounya non. Lè l t ap fèt ou te ka antre jan w vle. Men kounya la ou konnen gen lòt bagay yo chanje. Ou poko ka antre non. Men gen yon nan lè a la m ap fè w antre. Gen ensten tankou sa gen de lè m ka fè w antre. Pase sa k fè m pa ka fè w antre anndan kounya la? Anndan gen seri de gwo chen avèk gwo cheval anndan. E sa k fè m pa vle fè w antre anndan wi. Paske m bezwen w toujou pitanm. Men kote m al chen yo? Non, mwen gen baryè. M pa kite w antre. Ou genlè gwo chen ouvè konsa? Mwen isi yo tèlman vann kleren yo. Kleren yo tèlman di. Yon granmoun ap vin anlè a m ta mande l kòman kote m ka jwenn yon bagay achte la. Yo gon fason yo tranpe kleren. Kleren an byen tranpe. Lè w tape atè. Ou jwenn yon ti kou, yon ti kou. Non, m pa konnen, men. Yon ti kou dous. Ou jwenn yon ti kou dous. Tape atè, ok, tape atè. Gade, lè w ap bwè kleren an, malgre li pike, l fè fyèl ou. Li di w bwè. Bwè. Ankò bwè? Bwè. Bay ti Jan? Yes. Kòman w ye la, konpè? Oh! A pase la. Kòman nèg ye? Ou gen lwa? Non, bon, m wè la, m ap mande w yon ti enfòmasyon, fò m salye w. Anben w ap salye m, w ap ban m lanmou, ou gen lwa? Se lizay. Kòman nèg ye, konpè m? Anben nou la, n ap gade. Monchè, konpè m, ou konnen m avèk ti pitan m nan la kounye a. Oh, apa w t avèk yon timoun la? Wi, kounye a, m vin montre l kòman. Non, ou pa bezwen. E lwa, yo pa gen lwa, lwa pa nan bou, yo pa nan bay men. Ou wè sa w di m? Kounye a, konpè? Kounye a, se yon ti manje l bezwen la, kounye a, m bezwen kote m achte yon ti bagay la. Ki bò w ka montre m la, kounye a, m achte yon ti manje pou pitan m nan? Ay, li grangou. Ah, kote a yon ti jan. Men talè, ban m di w bagay. Kote w chita la? Lèzil. Kote w chita la? Bon lari, bon lari. Bon lari. Bò isi a yo pa vle moun chita sou bout. Ou deja se yon ti enkoni nan zòn nan. Men konpè m sa l ye la, e nan peyi m ye anba drapo m ye wi. An ou anba drapo nèg. Bò isi a gade e pa peta yo tire nan mouda moun. Men ale m prale montre m montre m kote yo vann manje a. Pase pou ti pitit la ou te ka kite l la chita la pou kont li. Paske se yon bèl timoun. E pitit mwen li ye wi. Pitit ou? Pitit mwen li ye. Yon bèl timoun men. Yon bo gason m ye, fò m gen bèl timoun. Kisa w ye? Kisa w ye? Se yon bo gason m ye. An w konn bo gason? An w konn bo gason? W ap fè sa lontan? Sa w ap di la? An w ap fè sa lontan? Se yon bèl gason m ye. Men ou grangou. Kounye a w rete w di m konsa ou bo gason. Sa vle di w ap fè sa lontan. Gade, ban m tou preche w, ban m tou preche w laverite a. Bondye se pou sa l te detwi Sodòm e Gomò wi. Poukisa? Pou bo gason wi, pou bo fanm wi. An ou pran plezi w a bo gason. Pa vre? Ou rete w pran plezi w. Ay! Ou pa konprann konpè m se yon bèl gason, m pa gen bon, e pa bon m kenbe bo gason m bon non. Ou bèl gason? E ye, bon m pa ta gen bèl timoun sa. Men kòman fè li wouj ou menm ou nwa? Ou nèg lèd. Ou pa sanble avè m? Li sanble avè w. E wop la menm li pran wi. Wè, wè. Ay fout. Wè. Wè, menm koulè a pla menm a pla pye. Vrèman vre li sanble. Menm koulè a pla menm a pla pye. Ki bò m ka jwenn manje a la konsa? A men manje a. Epi bay mwen avè l ki pou t al dèyè l pou ou. Mwen avè l? Mwen menm avè l ki pou t al dèyè l. Bon, m pou al dèyè manje avè l wi. Hein? Wi, ou pa jwenn yo twò cho. Ou mèt ann ale wi. Sa l ye la? Ou mèt fout kite manje a. Mwen ale. Non, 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 non. Sa Jonèl frekan. Ou mèt ale konpè m. M pa mande mal pou ou tande. Mèsi konpè. Ti pitit ann al achte manje a. M ap achte l pou ou. Sa l ye m di w mwen gade, ou wè sa m wè a? Kisa l ye la? Ou pa wè m wè sa m wè a kounye a? Èske w tande? Kisa w wè a? M pa wè anyen. Ou pa bezwen wè, ou pa bezwen wè. Bagay sa ou pa ka wè yo. Ay. Ou pa enterese ankò, ou pa enterese. Mèsi konpè, mèsi. Bye bye. Eh, nèg mòn, nèg mòn nan ou pa konn kote l soti. Eh, pitit fi m nan te vle m lage al bò achte manje. Eh, mach kò w. Eh, nèg la se moun nan ki gen makoukou wi. Men wè bout bagay nèg la. Ou pa enterese a? Eh, li renmen met men sou ou anba wi. Al machwè l anba. Sa pral fè m tou. Bagay la jis anndan. Al sa pral fò? Sa konn nan bagay konsa w vin moun sa pral fò la. Ale pran men w tande. Ou deja grangou deja kounye a m al bay vye granmoun sa tou sou a. Ale fè efò tande. N ap rive pi devan la, n ap jwenn yon lòt moun ankò. E sa, ou bouke, si w ap fè yon ti chita, ann fè yon ti chita tou, oswa ann ale. Sa w di? Ann ale. Ann ale? Ebyen ann vanse. Sa fò vre wi mesye. Mwen te enterese pandan map danse a mesye m panse a bagay sa wi mesye. Tolo pral vin dèyè m la mesye m bliye m bliye m gen randevou a tololo. M di misye kòb la m poko ka ba li. Kyèt sa m ta fè la. M pa gen telefòn. M renmen kas la wi men chet. Jan l ye la pa jan l ye fò m al mete l nan plan wi menn. M oblije mete l nan plan pou m ka bay tololo kòb la paske depi misye vin la misye pral ban m cho menn vye mafya sa menn. Kyèt menn chet. M ap jwenn yon bas kanmenm wi menn. M pral mete l nan plan menn. M ka bay misye kòb li a, misye frekan li ye papa. Ay nèg la ranse avè m la menm. Bon papi, sa w konsantre m konsa m. Men, m pa ka lage w non. Fò m kenbe w, yon timoun ou ye, ou poko konn bri lari a konsa, fò m kenbe w. Oh, men yon ti pitit, ban m voye ti pitit la. Ti pitit! Kòman w ye gason? Anfòm wi. Yon balè silvouplè gason. Pa kanpe nan solèy la non lekòl. Ann avanse la vit. Wi solèy la di vre wi. Solèy la rèd wi. Gason m anfòm? Anfòm wi. Kòman w ye menm? A m poze. Kibò w ap rive la wi? Yon ti mache m ap fè la wi. Silvouplè kote w panse m ka jwenn yon ti manje la? Yon ti manje? Wi. W ap jwenn anba a wi. Ban m voye al achte l mwen pandan m chita la. Men konbyen kòb ou gen la? Konbyen manje a vann? 200 goud. Hey! 200 goud? 200 goud. On ti manje m di w wi. Enben wi, 200 goud. Men fò m ta lwe yon machin pou nou pote l? Non, ou pa bezwen machin non, men ann ban m kòb la. W ap ka pote 200 goud manje? Wi. Timoun tankou w ka pote 200 goud manje? Lepè si w ap bay kòb la, bay li. Konbyen 200 goud la? 200 goud. Konbyen 200 goud la? 200 goud lepè. 200 goud ou di m wi. 40 dola, ok, 40 dola. Ah, ou ta di m 40 dola, ou di m 200 goud, men tout 200 goud, mezanmi. Eh, m pa konn kòb byen non. Gason m, men sa ye, men, achte manje a mwen. 100 goud, 200 goud, wè. Ou konn kòb wi, 200 goud. Wi, gason m, ou mèt achte pou tout. 100, 200. 200 goud. Kite ale non, e manje a n bezwen, e manje a m bezwen gason m. Ale. Ou mèt tann mwen la wi. E fè rapid, fè rapid. M ap vin kounya la. Ale rapid, ale rapid. Son timoun li wè, ay timoun ki leve ak granmoun. Mesye, wè lè timoun nan leve avèk granmoun, depi l jwenn yon granmoun pale avè l, li konprann li. Gen bon moun sou latè toujou. 200 goud pou l achte manje a pou nou. Ou kwè 200 goud ba l? 200 goud li ye, 200 goud li ye. Men, pita m ka tande 200 goud manje a, frè m. Hey! Kounye a bagay yo tèlman rèd, 40 dola manje sa gade. Si w pran tan w moulen manje a, menm nan vant ou li ka pa rive. Eske Ah, pi ba l di m, pi ba. Si w menm moulen manje a, ou pran tan w pou w al moulen, li pa rive nan vant ou. A yo pa met anyen nan bòl la. Papa, m santi w ba l plis kòb wi. Hein? M santi w ba l plis kòb wi. M santi sa. Ou santi l? Ou te pran santi? M di w m santi ou ba l plis kòb e sa m. Bon, m pa t konnen l ban non ou pran santi m ba l plis kòb. W ap fè m pale m tou pran. M di w ou gen dwa ou genlè ba l plis kòb e sa m di. Ah, pitit, sa w konnen? Ou pa wè l pran kòb la, l ale vit avè l. Enben, yon manje m voye l ale, fò l ale vit, e granmoun ki voye l, li pa ka ret kanpe non. Epi tou, w pa t ka voye m al avè l. Gade m jwenn lòt mesye a, pou kite m al dèyè manje avè l, ou refize. Kounya la ou jwenn lòt. Oh, oh! Pou m te voye w al avè l, ou pa ka tann la, ou pa ka, manje ap vin la, fò pou te ka al manje nan wout la. Manje a t ap gentan nan men m la. Mesye! Gad kòman timoun bon timoun mesye. M apèn ba m di l achte manje a mwen, li asepte, li pa di m plen m plenyen, li file l al achte manje a mwen. Gen bon moun sou latè toujou wi. Eyy, s on bon timoun. Ay leve a gran paran. Yo ba l, yo ba l disiplin. 70 dola wi. Sa, gad mwen sa, m di 200 goud, li ban m 2, l panse 200 goud. Tololo pa pran sa avè m papa. Sa m ta fè la? Mon chéri. Ann fè chita la, ase. M pa santi m ka kanpe ankò. E moun sa yo lè y ap vann manje a, yo tèlman pran tan bagay sa yo. Yo gen dwa gen anpil moun devan machann nan. A lè yo poko tounen. Lè li la. E ap bouri wi. Sa ti gason dat sa. M te pale w. A yo te pale m nan e bon manje m pral achte mwen ou te konn. Epi pito te voye mesye a al achte. Gad mesye a jan l te sou la, ou wè avè w li te bezwen ale. Kèt. Se gentan gen inèdtan deyò. Hey! Kèt. Mwen m ap te pase sou kont ou mwen menm. Menm mwen menm, menm mwen, m santi yon loray k ap gwonde anndan vant mwen la. Mwen m tou m grangou tou. Ou fè m travèse yon lari, ou redi m, ou trennen m, ou vin jis la ansanm avè m. Ou jwenn yon moun, moun nan di w pa achte manje a, pou w ba l achte manje a, ou pa ba l achte l kounya la. Ha! Enhen. Men, ban m di w yon bagay. Sa k fè w enterese a granmoun sa la menm? Se maklouklou l la ou renmen wè? Maklouklou. Aya, m di dat yon granmoun fin ale la, granmoun nan te vle avè w, m di w. Paske manje a t ap gentan nan men m tann dat sa. Sa k fè l t ap gentan nan men w? Bon, y ale m ta prale ou di m. Ale, fè respè avè m tande. E sa m rayi avè w la wi. Nou kwè a sa m di se sa mwen menm. M wè yon granmoun, wè granmoun nan bezwen avè m, m di l non. M di w non konnya, m di granmoun nan li mèt ale konnya, granmoun nan, jan granmoun sa sou la konnya. E sa. E mwen konn ki mizè m te pase a manman w lè l t ap fè w, m p ap bay nenpòt. E sa. Fè espò tande. Kounye a w tou grangou, kounye a w rete w bay granmoun, granmoun. Yon jèn timoun te ka pitit li wi, sa l ta pral fè? M wè se yon granmoun li. E pa ou k pral montre m se yon granmoun li. Èèt! Eey! Sa vle lè a e vole l ap vole wi. Rete. E gade kòb la pèdi nan men l epi. Kòb la pèdi nan men l. Non, sa ka rive. Epi tou pa menm ba l 200 goud la non, m santi w ba l plis kòb. Non, kòb la pa ka pèdi paske nan pòch li te tou foure l. Li pa ka pèdi. M pa kwè l te foure l nan pòch li non. Non, li te foure l nan pòch li. M fin ba li, li plwaye l, li foure l nan pòch li. Kòb sa pa ka pèdi. Eey! Ou kòmanse wè lè mwen sou kont ou la, w ap konn. Sa n ap fè la menm? M pa konnen non, yo. Kèt! Se monte mòn nan la, rive lakay la la, anpil pakou. Si w te gentan jwenn ti manje a la, m te ka kenbe w toujou. Eyy! Ebyen, sa n ap fè? Ebyen, an nou wè si n a rive pitan. An mache la, m ap rete. M ap tann manje a la. Ann ale, ou grangou anpil wi. Wi, bon m pa ka kenbe kò m. Eyy, mezanmi, gade mizè m mesye. Ti gason ale, li pa janm tounen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, fè si n ale. Eyy! Ah, pa kenbe kò w. Hein? Kòman m kenbe m? Se pa di m prèske ou tonbe. Ay, banm ala.